N ap salye tout moun ki branche. Non pa m se Abel Moïse, pòtpawòl Vizyon Pwogresis. N ap pwofite okazyon sa a pou nou salye tout manm Vizyon Pwogresis yo ki branche sou rezo WhatsApp. N ap salye Alyans Sitwayèn de Franklin Geffroy, epi n ap salye SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. Epi n ap salye tout Ayisyen ki branche Ayiti, Brezil, Chili, nan dyaspora a. E m panse refleksyon, se yon refleksyon n ap kontinye avèk nou sou kesyon Lasiri a. Paske se yon moun ap fè politik, se yon dosye ki enterese w, paske se yon konfli ki gen diferan aspè, jan m di a, gen aspè lokal, li gen yon aspè rejyonal epi li gen yon aspè mondyal. Sa enterese m. Men sa m pral eseye prezante ba moun yo, m pral eseye gade sa yon bann moun pa ka konprann, kote kriz la ap fèt nan Mwayen oubyen nan Pwòch Oryan an, gen aspè relijye kesyon majorite moun se mizilman ke yo ye. Sa vle di aspè relijye kriz la, sa vle di la relijyon i jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan Pwòch avèk Mwayen Oryan, gen anpil moun pa konnen. Byen ke E èske la relijyon fè plis tò ke de mal a mond lan? Pa bliye te gen la gè de 100 tan an Ewòp ki fè anpil moun mouri, la gè de 100 tan. E gen anpil moun ki pa konnen tou ke, m pa vle antre nan yon deba filozofik ant la relijyon e la politik non, men gen anpil moun ki pa konnen ke la relijyon son kreyasyon, son pwodiksyon menm de lòm. Sa vle di ke, ann di la relijyon de fason global, byen total, li fè plis tò nan mond lan ke byen. Gen anpil moun ki pa konnen sa. Se yon lòt tèz ki nou ka eseye gade yon pwochèn fwa, lè n ap eseye gade la pwoblematik politik e relijyon. Men moun ki pa konnen ke relijyon se yon pwodiksyon, yon kreyasyon menm de lòm. Sa pèmèt nou poze yon kesyon tou sou de kesyònman filozofik sou lezistans e la nonegzistans menm de Dye. Nou pa vle antre nan deba sa a. Se yon deba filozofik ant materyalis avèk espirityalis, kote y ap poze pwoblèm, y ap poze pwoblematik sou lezistans e la nonegzistans menm de Dye. Se yon lòt deba, nou pa vle antre nan feeling moun. Men, youn nan bagay m te vle atire atansyon moun yo, m te vle atire atansyon moun yo pou m di yo ke la kesyon relijyez enpòtan anpil nan Mwayen avèk Pwòch Oryan. Sa vle di gon batay ant sinis e chiyis. Fò m ta devlope pou moun yo sa m antann pa sinis, sa m antann pa chiyis. Pou konprann li, li gen koz istorik li, fò w ta ale nan istwa. Depi an lan 632, lè pwofèt Mahomé te mouri, e ke pou yo ranplase l, te gen 3 tandans. Men nou menm n ap pran 2 pi grann tandans yo. Te gen yon tandans ki te di ke, yon tandans tribal, se pou nou, moun ki pou ranplase pwofèt Mahomé yo, Fòk se de moun ki te rete fidèl nan tribi moun ki te konvèti premye fwa yo, moun ki te rete fidèl. Epi gon lòt tandans li menm, Ali, tandans sa li menm, se yon tandans lejitimis li ye. Tandans lejitimis lan di ke moun ki pou ranplase pwofèt Mahomé a fò se yon moun ki reklame de san. Pa bliye Ali li menm se kouzen pwofèt la Ali ye. Lefètke Ali se kouzen pwofèt la, gran papa pwofèt la se granpè tout moun nan fanmi lan. Lè lejitimis mande fòk se yon moun ki fanmi pwofèt Mahomé ki ranplase l. Ou pral wè se sa k pral ba w, se sa k pral ba w de tandans ki genyen atravè Mahomé a. Gen lè sinis. Anfennkont se sinis yo ki te vin ranplase Aboubaki. Aboubaki se misye ki te vin ranplase pwofèt Mahomé. E ou pral wè pral gon kouran ki rele lè sinis. E nan zòn nan, paske pa bliye m nan dosye Siri a, men se yon dosye ki sitèlman konplèks, li se yon dosye ki sitèlman konplike, li gen aspè relijye li, lè m ap pale aspè relijye a, pa bliye nou se Ayisyen, se yon bagay k ap pase sou Pwòch Oryan oubyen Mwayen Oryan. Lè sinis, se yo ki an majorite nan Mahomé yo. Epi gen lè chiyis. Lè chiyis yo an minorite. Men ann di relijyon mizilman gen anpil moun ki pa fè rechèch sou li, se yon relijyon ki pran nesans dan la vyolans. Ou pral wè chiyis yo, lòt kouran sa a, se yon seri de kouran, non plis yo ta. kalif, lè yo pale de kalif, se moun ki ranplase pwofèt la. Ou pral wè Ali, se asasine yo te asasine Ali, ki se kouzen pwofèt la. Ou pral rann ou kont gen yon pitit Ali ankò, ki te vin ranplase Ali kòm yon kalif. Lè m pale de kalif, kalif la, sa vle di se moun k ap dirije relijyon an. Se asasine, asasine l ankò. Se yon relijyon ki pran nesans nan lavyolans. Eskize m si m di sa, gen moun ki pa konnen mizilman yo. E sa fè lè y ap frape w, yo frape w anpil. Yo frape w ditou. E sa fè w pral wè majorite gwoup teworis ki genyen nan zòn nan. Se nan Mwayen Oryan avèk Pwòch Oryan. Pi gwo kriminèl ki genyen yo se la yo ye. Men se lamafya tou k ap jere zòn sa a. Lè m pale de lamafya, ou gen yon rejim petwomonachik ann Arabi Sawoudit k ap soutni, k ap soutni rebèl yo pou jete Assad. E ke si, e ke yo rele 3 peyi sa yo, yo rele yo 3 grann pwisans sinis. Ou gen Latiki, Latiki a li menm se li premyè pwisans ekonomik ki gen nan zòn nan. Li devan Liran, li devan Irak. Li son setyèm pwisans ekonomik. E ou gen Arabi Sawoudit ki son setyèm pwisans ekonomik. Li trèzyèm pwisans an Ewòp. Sa vle di ke se son bann gwo peyi. Lè w pran la Tiki k ap finanse rebèl yo. Ou pran Arabi Sawoudit k ap finanse rebèl yo. Ou pran le Qatar. Sa yo se gwo peyi ke yo ye. Se gwo lajan, se gwo enterè ki genyen nan zòn sa a. Epi gen Larisi sovyetik ki soutni Assad avèk Liran ki son pwisans nan zòn nan. Epi gon lòt òganizasyon non etatik, Hezbollah yo. Prè de 400 a 500, prè de 4 a 5 mil Hezbollah travèse al batay pou kenbe Assad nan pouvwa a. Ou pral wè Iran pral voye yon seri de fòmatè, yon seri de moun ki gen eksperyans nan lame. Kote yo mete kanpe yon lame de 80 mil òm. Yo rele sa yon ame de defans nasyonal. Pou kenbe Assad sou pouvwa a. E lè nou pale de aspè relijye, Ke l la Turquie, ke l le Qatar, ke l Arabie Saoudite, yo rele yo pwisans sinis, mizilman an majorite. Assad, misye son alouris misye ye. Lè misye son alouris, alouris la son varyant de chiyis la. Gouvènman ki genyen an Iran an son gouvèneman chiyis, li soutni Assad kòm chiyis. An Irak, son gouvèneman chiyis ki genyen tou. E sa fè Iran avèk Irak, menm lè ke ann di ke e dan lèzane 80, Iran te anvayi Irak. Non, Irak ki te anvayi Iran. Te gon batay. Saddam Hussein pral pran pouvwa, ou pral rann ou kont lè Ameriken debake, Ameriken kraze on gouvèneman sinis. Pou l mete yon gouvèneman chiyis. E se, gen anpil moun ki panse se yon erè diplomatik. Paske, lè w gen Arabi Sawoudit, ou gen la Turquie, ou gen le Qatar, rejim sa yo se rejim sinis ke yo ye. Alye ameriken. Kounye a, lè w vin mete yon pouvwa chiyis, li pi bon pou Iran. E sa fè Iran, se Iran k ap jwe yon gwo wòl diplomatik nan zòn nan. Non plis Iran, aprè la revolisyon iranyèn an 1979, E yo vin mete yon gouvèneman chiyis kanpe. E tèm yo si tèlman tèm yo bèl refleksyon yo, e bèl refleksyon ke yo ye, men moun yo gen dwa pa konprann yo. Moun yo gen dwa pa konprann yo lè m ap pale de chiyis, lè m ap pale de sounis. Se de kouran anndan mizilman an ke yo ye. Men zòn nan tou domine pa kesyon relijye. Nan kad sa a, ann retounen sou gè Siri a, ki gen, jan m di la la, ki gen yon dimansyon lokal, kote gen rebèl yo, m ap bay nou, m ap ban nou non òganizasyon rebèl yo k ap goumen pou jete Assad yo. Gen Jabhat al-Nusra. Jabhat al-Nusra, yo rele yo sinis, salafis, jihadis. Se yon seri de nèg ki trè mechan. Yo rele yo jihadis, sinis e salafis. Se de nèg ki panse ke pwoblèm politik monn nan dwe yo rezoud pa lavyolans. E jihadis sa yo, se Arabi Sawoudit ki se yon petwomonachi, ki se yon grenn pisans nan rejyon an, k ap finanse gwoup Al-Nosra. Ou gen Al-Kaida. Al-Kaida, se sa Arabi Sawoudit ki te mete Al-Kaida kanpe. Byen ke tout nèg sa yo nan zòn nan ap goumen pou jete Assad. Apre sa, ou gen lè frè mizilman. Lè frè mizilman yo menm, yo, se yo k domine opozisyon an. Dayè, depi an 1982, lè papa Assad te fè yon masak kont lè frè mizilman, yo opoze a rejim Assad la. Men se le Qatar k ap finanse nèg sa yo. Lè frè mizilman. Men yo de tandans sinis salafis tou. Salafis. Men lè frè mizilman ki nan rejyon an k ap batay, se son lè rebèl k ap batay pou jete Assad. Lòt enfòmasyon m vle pataje avèk moun yo, se opozisyon an. Gon opozisyon demokratik. Opozisyon demokratik la te reyini le 15 septanm 2011 pou yo te mete kanpe sa yo rele le Conseil National Syrien, CNS, le Conseil National Syrien, se yon kowalisyon demokratik k ap mennen yon batay demokratik. E kowalisyon demokratik sa k ap mennen yon batay demokratik la, rebèl yo pa pran lòd nan men yo paske se pa yo k finanse rebèl yo. Pa bliye m di w se la Turquie, se Arabie Saoudite, se le Qatar. Se grann pwisans sa yo k ap finanse rebèl yo. A vle di se yon gè ki ekstrèmman enteresan. Apre sa m pral eseye pale nou de pozisyon Larisi nan zòn nan, ki gen yon baz militè ki trè estratejik, trè vital menm pou Larisi. E ke lè nou tounen, nou pral eseye gade kriz la o nivo mondyal. Lè m pale o nivo mondyal, nou pale de peyi nan rejyon an ki, kòmsi m ta di, k ap soutni gè a, k ap soutni rebèl yo. Apre sa, nou pral gade aspè oubyen dimansyon mondyal kriz la, pozisyon ameriken, e pozisyon Larisi sovyetik, Linyon Ewopeyèn, tou sa. Nou pral eseye, lè nou tounen, nou pral eseye gade dimansyon mondyal kriz la. Se te zanmi pa w, Abel Moïse. Menm lè nou wè m kite, m ap mande moun yo k ap gade show a, pataje show a pou mwen, share show a pou mwen, pou anpil moun ka gen aksè. M ap salye Jules Celestin, m ap salye Jean, m ap salye tout moun ki branche nan moman. M ap tounen ankò pou m al gade dimansyon mondyal kriz la.